Pa pou la premyè fwa ke gouvèneman nou yo ap fè apèl avèk fòs. Si nou raple nou, dènye fòs ki te antre anndan peyi a, se te minista, ki fè prè de 13 an oubyen 14 an aprè ke yo vin ale. Ann swiv pou wè, 4 an oubyen 5 an aprè ke fòs sa a fin ale, peyi a vini pi mal ke jan l te ye a. Se jis pou m di nou ke se pa vini yon fòs ki pral rezoud pwoblèm ensekirite a la, paske si tout fwa ke nou te gen minista ki te fè 14 an oubyen 15 an anndan peyi a, 6 an aprè ke l fin ale, nou wè ke menm Matisan nou pa ka pase. Di mwen ke 300 polisye Kenya k ap vin la a, èske lapolis nasyonal Dayiti gen pwoblèm 300 polisye? CIMO sèlman genyen plis ke 300 polisye. UDMO genyen sèlman plis ke 300 polisye. Se jis pou m di nou ke gon pwoblèm de volonte nan pi wo nivo Leta a, paske lapolis nasyonal Dayiti ki la a, polisye yo ka travay. E malgre ke gen anpil kritik k ap pote kont polisye yo, kont enstitisyon an, malgre tou, se yo menm ki kapab, ki pèmèt ke jodi a la, nou ka vini nan konferans la. Nou konnen ke bagay yo difisil, men pito se Leta ki pou asime responsablite l. Jodi a la, mwen menm antanke polisye, pòtpawòl la antanke polisye, li pa ka deside pou l pran 4, 5 polisye, li di l pral mennen operasyon. Lè ou gon timoun ki pral lekòl, ou konnen ke tout sa w dwe achte pou li, pou l al lekòl. E lè l fin al lekòl la, rezilta ke ou bezwen an, fòk ou ba l mwayen yo. Si w pa ba l mwayen yo, ou pa ka wè l ap fè mwayèn 2, epi tou ou pral kale l pou sa, pandansetan ou pa ba li sa ou dwe ba li a. Kidonk, gouvèneman dwe asime responsablite l, paske kèlswa fason an, se nan lapolis la nou kwè. Se mwayen ki pou genyen. Mwayen ki pou pèmèt ke polisye yo kapab fè penetrasyon. Jodi a, youn nan bagay ke n vle popilasyon an konnen, pa rapò avèk jan zòn yo, jewografikman, jan ke zòn yo pozisyone yo a, e fòk lapolis la genyen de mwayen. Pa egzanp, kisa k anpeche ke 29 an aprè ke lapolis nasyonal gen youn oubyen de elikoptè? Se jis pandansetan, nan plan de devlopman 2017, 2021 PPNH la, yo te anndan l te di ke fòk gen yon polis de lè ki t ap gen elikoptè. Men èske se direktè jeneral lapolis la ki pral pèmèt ke genyen? Non. Se gouvèneman an atravè mwayen l, atravè bidjè l. Jodi a, kèlkeswa sa ou ka di de lapolis la, lapolis la ap gade kisa l ka fè. Pa rapò a sa k gen la jounen jodi a la, konfigirasyon zòn yo jan ke yo ye la, nou pa di blende yo pa ka reponn, men ann gade konfigirasyon zòn yo. E n ap blende sa yo ke n ap bezwen yo, se de blende ke n kapab fè penetrasyon ansanm avèk yo. E sa k fè ke nou di Leta a, se pou Leta a asime responsablite l. Jodi a, kèlkeswa sa k gen la, ou ka retire yon direktè jodi, ou retire youn demen, ou retire youn aprè demen, si Leta pa asime responsablite l, kèlkeswa volonte moun sa a genyen kòm direktè lapolis, depi ke Leta pa mete l an kondisyon pou l bay rezilta, l ap fè 2 mwa l prale, imajine nou nan 4 an, nou pase 4 direktè jeneral lapolis. Ann gade rezilta. Èske pwoblèm nan se nan direktè yo yo ye? M konprann trè byen. Lè yon moun ou vin la kòm direktè, kèlkeswa pòs yo ba ou a, ou gen devwa pou bay rezilta. Ou pa kapab bay rezilta, sèlman ou fè yon analiz de sitiyasyon epi tou ou konnen kisa w ap fè. Nou menm nou pa genyen pou n di men kisa yon direktè jeneral lapolis dwe fè, si pou l demisyone ou pa. Se li ki te pran pòs la, se li ki konnen ke si l ap rete ou pa. Men se pou Leta asime responsablite l, paske nou menm nou kwè nan lapolis la, nou kwè nan tout inite espesyalize nou yo, se yon volonte politik ki gen, e se politik la tou ki kraze Lapolis Nasyonal Dayiti, e se pa san rezon tou ki fè nou di polisye yo, atansyon, pa mete yo o sèvis de yon gwoup moun, atansyon, pa mete yo o sèvis de yon gouvèneman, paske gouvèneman ki la l prale, direktè lapolis ki la prale, minis ki la l prale, men lapolis la ap rete nan mitan popilasyon an.